Bonswa tout moun, bonswa. E se zanmi pa nou, Maximito Jean. M ap mande nou toujou abòne ak chanèl la, paske nou la n ap travay pou nou pote enfòmasyon yo pou nou. Maten an la nou gen yon ti jan prese, n ap fè ti videyo sa pou ou byen rapid. Videyo sa, nou pral pale ou de 3 bagay. Premyèman, nou pral pale ou de konsila Repiblik Dominikèn. Dezyèmman, n ap pale ou de konsila Brezil. Twazyèm bagay, n ap pale ou de ogmantasyon vòl Copa yo. Copa ki ogmante vòl yo a 20 nouvo destinasyon. E donk, nan moman sa, gen anpil tèt chaje, anpil moun ap soufri nan zafè vwayaj yo. Sitou pou konpatriyòt nou yo ki twouve yo an Repiblik Dominikèn e atravè patou, k ap tann vòl Copa yo pou rantre Giyana, pou tranzite, pou rantre Brezil. Men malerezman, Copa li menm li ogmante 20 nouvo destinasyon. Via konjonkti jan ke kowonaviris lan li menm l ap taye banda nan Egzagòn e o Gwadloup, epidemi an vin pouswi yon rekil nan peyi Giyàn. Sa vin koz ke Giyàn deside pa louvri fwontyè nan dat ke l te prevwa yo ankò. Donk, nou kapab eseye poze videyo a epi fè yon ti lekti de enfòmasyon ke nou menm nou pataje avèk nou an. Donk, ann ale brèf, nou gen konsila Sendomeng lan ki deja ouvri pòt li, epi tout moun kapab pase pran sèvis yo, mete viza, rantre an Repiblik Dominikèn, sòti, tcheke tou sa. Dezyèmman, nou gen konsila Brezil lan ki bay dat depi yè ki te 14 lan jiska 21, youn nan dat sa yo, konsila sa ap ouvri jiska 21 septanm, ebyen n ap eseye tann. Pou n ale brèf, me 20 destinasyon ki kenbe yo. Petèt nou ka pa bay tout, men n ap bay peyi yo. Sa vle di chak peyi gen plizyè vil ke Copa deside fè vòl. Sa vle di, si te gen 2 vòl nan yon peyi, li t ap vole nan 2 vil, kounye a l ka vin vole nan 5. Se sa k vin ogmante 20 nouvo destinasyon. Donk, eseye poze videyo a, nou kapab li l, menm lè se an espanyòl, men mwen menm mwen pral ba nou li an kreyòl. Copa ogmante vòl li yo a 20 destinasyon. Nou genyen Santa Cruz nan Bolivi, sa vle di Copa ap vole Bolivi nan mwa oktòb lan, apati de 21 septanm, tout vòl sa yo ap ofisyèl, vòl komèsyal. Bolivi, nou gen Meksiko, nou genyen Ondiras, nou genyen Potoriko, nou genyen Repiblik Dominikèn, e k ap gen vòl e Punta Cana e Santo Domingo. Nou gen Irigwey, nou gen Jamayik, nou gen Ekwatè, genyen Brezil kote yo ke yo ogmante Sao Paolo e Rio de Janeiro. Nou gen Salvadò, sa yo se nouvo destinasyon ke Copa ap vole. Ebyen, pou Etazini, Copa ap vole Etazini tou, l ap vole Miami, New York, Washington, Los Angeles e Orlando. Donk, anpil moun ki ap swiv anpil youtoubè, yo toujou ap tann, ap veye dat se e dat ke Copa ap di, men kilè ou di mwens kilè Giyana ap ouvri pòt li pou yo kapab rantre. E y ap tann tou kilè fwontyè Brezil ak Giyana ta rive ouvri pòt yo. Ebyen, se pa leka. nou poko retwouve nou nan sitiyasyon sa, mwen swete nou pran ti pasyans, tout bagay ap vini. Lè n ap gade la, si n byen pote atansyon, poze videyo a, n ap wè nouvèl dat ke Giyàn pran pou l kapab ouvri aryopò yo an, ki se 31 oktòb. 31 oktòb se nouvèl dat ke Giyàn pran. Mèsi, kenbe la, pa lage.